Fanatik yo, nou wè ki moun sa deja, m pa bezwen nonmen non. Depi nou wè mwen, nou konn se Satan, nèg baton an, k ap plen mouda moun, nèg ki toujou nan diskisyon, sitou avèk Ti Wil, paske Ti Wil la li menm, se pwoblèm l ap bay sèlman, ou konprann? E m ap di nou sa, nou gon ti jèn la, Don Gun, moun serye, bon atis, epi tou, pa bliye, misye gon bèl albòm ki pral sòti, ki lan wout, li kuit deja, e separe l bezwen separe. Ou konprann? Men, nou chak ap pran ti kal pa nou an. Epi tou, si nou bezwen wè atis la, se pa mizik sèlman non l fè. Se pa rap kreyòl sèlman l fè non. Li fè rabòday, li fè yon pakèt bagay. Men avan tou, se yon aktè. Si n bezwen wè misye, nou bezwen follow atis la, tcheke pwodiksyon Estimab sou YouTube. Tcheke pwodiksyon Estimab sou YouTube. Epi n ap wè jan atis la ap pèfòme. Paske wè, Ti Wil toujou di sa, pòt an bwa pa goumen a pòt an fè. Ou wè nan pwodiksyon Estimab, si w wè piti sa ka la toujou, se paske l kapab. Ou wè sa k pa la yo, se paske yo limite, yo pa la, yo pa reponn aux besoins de la production Estimab. Mezanmi, ankouraje jèn sa a, se ankouraje talan, paske jèn yo se avni li ye. Mwen menm Satan mwen menm, ale m prale, menm lè m poko prale, se sa li ye. Production Estimab sou YouTube. N ap jwenn yon pakèt bèl seri, n ap jwenn atis la tou k ap pèfòme anndan Production Estimab. M di nou, se kapab ki fè, si w pa kapab, al anba. Epi, baww! Satan li ye wi. Patizan, ban m poze w kesyon menn. Mizik ou fè ki rele relasyon long distance lan, yon bagay konsa. Relasyon Facebook, yon bagay konsa. Fanm Facebook. Se sa l ye? Fanm Facebook. Yo menn, kote w jwenn enspirasyon sa baz? Monchè, se yon bagay ke tout moun nèt m konnen ki ap viv li nan moman, ou konprann, sitou nèg yo k renmen vwayaje, se si k yo gen yon grenn fanm, ou konprann, yon grenn zanmi, bagay sa yo. Ou konprann, kounye a la m vin kòmsi panse a sa, a sitiyasyon sa ke anpil nèg ap viv li. Ou konprann, m lage, m ekri. Paske jan m wè w lage la menn, ou di trè wo wi, sa lòt nèg yo panse trè ba baz. Ah monchè, bon n ap travay, e sa l ye menm, e sa l ye menm wi. Sa nèg yo pè di a, e li m ap di wi. M renmen sa wi, m renmen sa wi. Sa yo pè di a, e li m ap di. Paske m wè ke w ap fè rap, ou fè rabòday, men la ou lage yon reggae lan wèl moun yo menn. Kolangèt menn, ou fè tout bagay menn. M fè tout, m fè hip hop, m fè rap. Whatever jan l vini an menn, m ap depoze. Se pawòl pou w pa jwenn sèlman. Pawòl pou m pa jwenn. Depi m jwenn pawòl, m ap konvèti l. Ou konn sa k fè sa? Yeah. Pa bliye, o kòmansman était la parole, genlè pawòl la e lakay ou l chita. Monchè, ou di yon gwo bagay la, ou di yon gwo bagay la, Satan. Wè, monchè. Satan Don Gun k ap depoze la. Non, w ap byen depoze la, w ap byen depoze la. Ah, monchè. Monchè, e konsa l ye. Patizan, fò m di w sa. Non sèlman m ap tande sa, gen talan tou wi nan sinema, m renmen sa wi papa. Men nou oblije. Moun yo pral dekouvri. Nou oblije. Moun yo pral dekouvri yon Don Gun doub 6, de kabès ki jwe ni anwo ni anba wi. Monchè, nou frape yo tout sans. Ou frape yo vre. Ou frape yo wi. Kolangèt, pou jan m wè albòm sa a ap pase la a, ou frape yo pi rèd wi ke kowona a baz. Monchè, se frap k ap fèt. Kisa l ye? E sa l ye? Mezanmi, sipòte atis la, Don Gun. Albòm li deyò. Epi si n bezwen wè vrè koulè atis la, al nan pwodiksyon Estimab. Mwen di nou sa. Se yon aktè nòmal. Bon, depi l ka kanpe bò kot Satan, li kanpe avèk Ti Wil. Gòl tou fèt, gòl tou fèt. E pa gòl a men non. E pa gòl a men non. Se pa lòt estajè yo e bòs la. Pale! Baww! Mezanmi, jan nou tande l la, e sa l ye. Nou tande. E sa l ye. Yon pakèt fo bòs avèk ti tèt kostim. Pa gen krèk konsa menn. Pa gen kaka konsa. Yon sèl bòs la gen Wilfort Estimable. Menm lè m ap plen mouda l, men e li bòs. Pa gen kaka konsa. Pa gen kaka nan sa. Ale! Yo. Pa bliye, Don Gun 2, abòne. Abòne. Fini, abòne. Ok? Respè li ye. M oblije vin poze la paske m ap tande yon grenn mizik nan albòm Don Gun nan ki rele Fanm Facebook. Mesye! Mesye! Nèg k ap pran fanm sou Facebook, mesye! Se yon pwoblèm li ye. Se yon pwoblèm li ye. E wè pwodiksyon Estimab, si w al sou pwodiksyon Estimab, w ap wè sa. yon seri ki rele Foto Madanm Mwen. Anben, m pa menm bezwen di nou anyen ankò, Don Gun lage l li menm. Ou konprann? Li lage l fanm Facebook. Paske defwa w ap tcheke yon fanm papa sou Facebook, ou wè bèl foto epi ou konn ou bon, epi moun ap voye vin jwenn sou Sèvi Abdou, ou konprann? W ap voye lajan ale, fanm lan ap ba w bèl ti love, epi se yon bon gason pran wi, papa, bon m pran ladann deja, m pran ladann wi, m pran ladann nan fim nan monchè, men mwen menm se mwen ki satan. M antre Sendomeng, m plen mouda piti a, epi m pran fanm mwen. Mezanmi, ou wè mizik sa a? Men mizik la wi. Men mizik la wi. Men li papa, relasyon long distans papa. Bon bagay li ye vre wi. Paske ou konn nan ka avèk yon moun, moun nan tèlman ap ba w dan di, se kòmsi moun nan t ap viv zilsik. Mwen jwenn yon fanm Facebook. Ooh! Don Gun, mezanmi, swiv atis la mesye. Atis la pwomèt anpil. Kolangèt mesye, yo toujou ap di w konsa relasyon long distans se moncash, Western Union, Gam Transfè ki jere sa men non monchè monchè, lanmou an li menm li san fwontyè papa. Lanmou an se yon kowonaviris li ye, li tonbe tout kote papa. Blaww! Mezanmi swiv atis la tande, Don Gun bon bagay, epi banm di nou relasyon long distans mesye, jere l tande pou n pa kriye. Ale! Baww! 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 Don Gun li ye toutan, nou wè sa l ye a.